Depi maten bebe m al travay li poko janm vini mezanmi. Kote l ye la? Li pran nan blokis? Bon, granmoun sa pa konn mize deyò non. Men m ap ret tann li kanmenm. Ban m voye je m gade kote m wè l. Ay, dabitid li konn e wout sa l toujou pase. Bon, li poko janm vini non. Paske m pa wè l nan antre a. Men m pral ret tann li. M ret tann li la. Woy bebe m vini. Oh cheri, depi maten sa a, m ap veye w. Ou te tèlman chèlbè nan wout la. Gade Bonsoir mon amour. Bonsoir, bonsoir. Ki eskonbrit devan lakay la la? M pa konprann ou. Oh, men cheri ou konnen kowonaviris deyò. Kowona, kowonaviris, on kowonaviris. Wi, kowonaviris deyò l ap fè ravaj. Si w atrape maladi a, pou nou menm pou nou pa pran l, pou nou evite l. Kowona sa prèske vin pran kay la nan men m la. Sa la w ap pale m de kowonaviris, kowonaviris. Se pa sa non. Se konfinman w bezwen pou yo fè ankò. Avan yo gwòs nan men m nan konfinman. Ou bezwen pou lòt pitit ankò? Mezanmi, gade si granmoun nan rive. Non, non, non. E twòp moun. Wi, se ala karantèn nan cheri. Ala karantèn sa, m pa nan bagay konsa. Deja pa gen manje. Deja pa gen manje nan peyi a. Pa gen afè konfinman tout la se yon jounen kole nan do m. Tankou tik ki kole nan mouda zo chwal chich. Pa nan bagay konsa. E pa sèl kay la non, tout lemond wi. Lè fini tou ki kalite maladi e pandemi nan peyi nan tout lemond antye k ap fè ravaj. Bagay sa. Ah, ou konn sa li pa fè bèl bagay avèm non. On kowona dire, bagay tèlman dire nan peyi, on bagay la depi 2019, men nou 2021 nou prèske travèse pou 2022, li la toujou. Maladi sa genlè fè plis tan pase sida wi. Ah bebe, sa wap di la cheri? Sida se 40 ans l genyen wi. 40 ans l genyen? Wi. Men li pa fè tout dega yo. Si, gade, menm si sida ta gen 300 zan, 3000 an, li pa ka touye moun kowonaviris touye. Ebyen, jan wè yo di pwoteje tèt ou pou sida, se pwoteje tèt nou pou kowonaviris la pa tiye nou tou. Ah, e wi. Wi. Bon, jan w kenbe m nan pawòl la menm, pa gen manje? Ah, gen manje wi, men ou konnen fò lave men w. Epi w ap plen fal mwen konsa, w ap plen biskèt mwen konsa avèk, avèk. Si e mwen kounye a kay pou ou, kowona p ap pran l nan men w. Kay pou mwen, kowona p ap pran l nan men m. Wi, kounya w pral fè. Piga, piga, son lòt bwa yo, ti bwa Ouganda, lè fini kounya w ap vin fè m pèdi tan. Ah monchè, m pa p janm fè aksyon sa, bebe. Al antre mon amour. Ah men ok. Kounya m ka di w bonswa. Kounya w ka di m bonswa. Wi! Kounya la menm nou ta pral mouri la. Anfen, mwen pa vle pèdi w non. Si w renmen nèg sa plis ke mwen, ou ka ret avè l wi, kowonaviris ou a. Men e pa renmen mwen plis mwen renmen nou tou lè de. Sonje. On sèl fason nou ka kwape kowonaviris. Se lè w aplike tout prensip ijyèn yo. Sonje lave men w. Gade jisko fant zòtèy. Ou konprann? Epi byen lave men nou, seche l, epi pou nou ka kwape kowonaviris. Se te Pè Zokobwa. N ap kwaze yon lòt fwa ankò.